18 desanm 2011 lan, nan kad pwogram Nwèl solidè gouvènman an, ak plis pase yon milye granmoun ki soti Kenskòf, Senmak, Leyogàn, Site Solèy elatriye. Yon jounen anbyans, emosyon ak fratènite ki dewoule nan jaden Kolèj Sen Pyè a sou siy respè ak solidarite anvè granmoun yo. Madam Sophia Martelly, pandan l salye kouraj ak kontribisyon yo a ekilib sosyal la, te pataje ak granmoun yo yon moman bonè. Dans, chan, mizik te nan randevou a. Envite yo, ki di yo santi yo jenn tèlman yo kontan, te resevwa kado enpi temwanye rekonesans yo anvè premyè dam nan ki pou yo senbolize lespwa, rekonfò ak bonè. C'est pour la première fois que nous avons vu une chose pareille. Hein? Pour la première, surtout le président, que nous avons vu une chose pareille. Quelle belle journée, oh mon Dieu! Là, à 89 ans, j'ai envie de vivre. Madam Martelly kòm premye dam, ki resevwa, li rekonèt gen granmoun, paske l konnen granmoun yo pa echwe, granmoun yo pa chyen, paske se yon manman ki te fè l, se yon papa ki te fè l, li rekonèt sa. Aprè de sa, l vin okipe, l ap fete 24 desanm avè nou, e l ap fete premye janvye avè nou. Nou menm tou nou byen satisfè paske sa nou te panse a e pa sa. Kòm si l kòmanse, pa gen anyen ki kòmanse ki pa fini, m konnen l ap fini e li kapab rive pli wo tou. Prezidan Martelly mete m anfòm sou keksyon m. M rejwi anpil jodi a. Aswè m ap fè yon bon dòmi. Si mari m te la monchè m t ap travay. Ayayay! Òganize an patenarya ak Sant Dakèy ak Rekiperasyon Granmoun yo, CARPA, fèt la te okazyon pou envite yo pou yo amize yo, e pou premyè dam nan, yon lòt fwa ankò pou pi pre yo pou sa tande yo. Li rete kwè moun sa yo, menm jan ak tout moun nan sosyete a, bezwen atansyon enpi santi yo an sekirite ak an konfyans nan yon sosyete kote yo te pandan lontan neglije. Jan m di tout moun, gouvènman Martelly-Conille lan te deside ke ane sa, Nwèl lan, l ap fete sou tèm solidarite. Kisa solidarite vle di? Youn ak lòt, youn kenbe men lòt, youn mache a lòt. E mwen panse ke pèsonn di twazyèm aj yo, se de moun an jeneral ki neglije. Mwen panse ke li lè kounye an pou n ka enkli yo, pou yo ka fè pati de tout aktivite ki genyen. Se pou sa nou kòmanse avèk fèt Nwèl lan pou lè pèsonn di twazyèm aj. Etan done ke l t ap trè difisil pou mwen menm mwen deplase pou m al nan 10 depatman yo, nou voye chèche yo un peu partout à travers le pays pou yo te ka vin fete avèk nou. Tranch daj yo de 70 ans à X. Paske lè w granmoun se a pati de 60 ans à X, men biwo madan prezidan an te di nou ke nou pral onore gran aj yo ki t ap kòmanse a pati de 70 ans e 70 ans à X. Nou gen granmoun 90 ans la, nou gen granmoun 98 ans la, nou gen yon granmoun santenè la a tou ki soti Kenskòf, m kwè sa, paske nou te gen yon santenè deja ki mouri a 105 ans, men gen youn la ki vin nan fèt la ki gen 100 ans. Kidonk, se tranch daj sa a k ap fete. Efektif la, nou te gen yon efektif pou 1200 vyeya, men m kwè ke li 1600 la, 1600, 1700 la, paske chif la te yon ti jan ogmante. Premyè dam Repiblik la, Sophia Martelly, ki te toujou afime preyokipasyon l pou granmoun yo, te pwofite okazyon sa a pou montre yon lòt fwa bon entansyon l. Li kontinye raple yo, menm jan li te fè nan jounen entènasyonal granmoun yo, ke yo se senbòl dinamik ak lanmou ki te karakterize sosyete ayisyèn nan. Li envite jenès la solidarize l ak granmoun yo nan ofri yo akonpayman nan aktivite yo ak soutyen moral yo bezwen pou soulaje yo. Fò m avwe nou ke se pa yon bagay ke m gen, se pa yon panchan ke m genyen jodi an. Depi m piti, mwen gen yon panchan patikilye pou les personnes du troisième âge. Poukisa? Paske mwen panse ke yon moun ka aprann anpil de yo. Se yo ki konesans nou. Nou pa ka mete yo aleka. Se pou nou ankadre yo, pou yo ka pataje istwa ki pral fè de jenerasyon an jenerasyon. Premyè dam Repiblik la kontinye kwè li enpòtan jodi a pou nou rekonekte ak granmoun yo enpi ba yo yon pi bon tretman. Se pou sa, li pwomèt nan jou k ap vini yo pou mete an plas estrateji pou amelyore kondisyon lavi yo.